M pale w madan Denis. M pale w mon amour, chéri cœur. Ti doudou. Avanse, vin jwenn pastè w. Vin jwenn pastè w. Ah. Alelouya. Ah, ou pa wè madan Denis ap balanse men l, ou pa wè sa? Avanse, vini, vin jwenn pastè w, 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 vin jwenn pastè w. Èske se pa menm lanmou an? Menm lanmou an. Èske lanmou an chanje? Rien n'a changé. Ay, ay, ay. Kounye a, gade moun ki bò kote w la, di l mal sele k ap foule. I love you. Sa se papa ak pitit. Paske nanm sa, Bondye ban mwen l. E nanm sa m dwe mennen l bay Bondye. E pawòl la di Bondye chatye pitit ke l renmen. Sa vle di se tou nòmal, donk lè pitit lan donk fè yon erè, donk papa l ka korije l. E papa korije pitit se pou byen pitit. Papa pa konn rayi pitit, manman pa konn rayi pitit. Pokipe w, donk lè papa avèk manman gen pwoblèm, ou konprann, ak pitit yo, donk ou menm rete lwen, rete lwen. Paske se etranje w ye, se ou k ap wont. M toujou renmen w e m beni w o non de Jezi. M beni w o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mèsi pou imilite w, mèsi pou sajès ou, e mwen deklare tout pòt ki te fèmen sou vi w, mwen deklare yo louvri apati de jodi a. Mentnan, tout sa dyab te fè, alelouya, pou te mete dilèm nan vi w, devan, dèyè, agoch, adwat, mwen deklare yo efase e m evakye yo lwen w, e m deklare se pou Bondye vide tout sòt de benediksyon sou lavi w, sou lavi pitit ou. E toutotan, alelouya, toutotan levanjil ap preche, se pou pa janm gen pàn gras, se pou pa janm gen pàn pwisans, se pou pa janm gen pàn onksyon. E mwen beni w dè mentenan e a jamè. E tout sa k te enposib, dyab te fè enposib, mwen deklare yo vin posib o non de Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya. Pa gen mal pou nanm ou, p ap janm gen mal pou nanm ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Kriye dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Epi kriye amèn Jezi. Amèn Jezi. Amèn Jezi. Mèsi. Mèsi. Ke Bondye beni w. Alelouya. Kote pwofetès deja la? Kote pwofetès deja la? Alelouya. La semence d'ici-bas, c'est la moisson d'en haut. Selon ce que nos travaux, bien ou mal. Il viendra le jour où tu verras cette fois ta moisson croissera. Tout sa ou fè sou latè, se li ou pral rekòlte. Selon jan lavi ou te ye, byen ou mal, l ap parèt lè gran jou a rive. Nan jou sa, Ou va jwenn rekonpans ou. Yon dènye fwa. Tout sa w fè sou latè, hey, se li w pral rekòlte selon jan lavi w te ye. Byen ou mal, l ap parèt lè gran jou a rive. Nan jou sa, ou va jwenn rekonpans ou. Amèn. Donk, mèsi pou pasyans ou, mèsi pou sajès ou, mèsi pou jantiyès ou, mèsi pou lanmou ke ou genyen pou zafè Bondye, mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou moun ou ye a, mèsi.